Gen de lakou ou vann. Se de fis an fiy wi. W ap peye sa k ap pase nan lakou a. An ou leve ou jwenn papa w te gen bitasyon sa a, manman w te gen bitasyon sa a, epi ou leve ou vann li, ebyen l mèt te moun ki te benefisye yon soulye nan lakou a. Nou pa di l ap pase non, men w wè tout fanmi an dejwe. Epi w vin rete w wè chak ane w ap antere yon moun. Paske, prensip ki chita sou regleman bitasyon an, nou vyole prensip yo. Epi kounye a chay la kole sou do w, o non Dye, ou di w pral sèvi a. Ou mache legliz, yo drive w nan legliz la. Ou anndan legliz la, ou pa jwenn nèg marye avè w. Ou anndan legliz la, ou pa jwenn pyès moun abòde w. Lè konsa, yo mande w pou peye 10 pousan nan kòb w ap touche nan travay w ap travay avèk doulè yo, nan fredi a. Yo mande w pou w pote lajan vini. Epi egare kon w ye, ou pa vle tande pale de lwa non. Non, paske yo gen yon brainwash yo fè nan sèvo w. Yo lave mantal ou ak Jezi sa a. Nou pa wè toujou gon diskisyon èske Jezi te blan, èske l te nwa, èske si l te vrè, pa t ap gen diskisyon sou li non. Ou tande yo fè diskisyon sou tèl lwa, èske lwa a te tèl lwa? Ou tande yo fè diskisyon èske Oziris te blan, l te nwa? Ebyen se koze sa a wi ki fè Izis rete yon fanm orijinal pase yo tout te chita sou dimansyon mistik ansestral kiltirèl yo e kiltyèl yo. Men l ap fè san. Men l ap fè san.